Ale di m bay li. E pa pou Nadia l di. Sou lil w ap. Ba li l non. Ba li l mwen, di l konsa, ale di voye l. Pa pwoblèm Nadia. Kon yo wè l sot lavil la, yo wè l limen an. Tout nèg gen bezwen renmen avè l la wi. Oh. Ou mete l kote lontan la wi. Ou pa tan pran, eskize m. Sak nan men an Nadia, kote w jwenn li? Ah, bagay sa pou ou ye wi, bagay sa se bòk chèch, ou pa rekonèt li non? Non, m pa leve nan zòn nan, bòk chèch ki pote l ban mwen. Bòk chèch di se Alens ki voye l ba ou, pitit direktè anba. Alens. Ou pa rekonèt li tou? Ou pa fin twò rekonèt Alens. Ou gen dwa konn wè l, men ou pa rekonèt li. Se pou ou ye, paske m ap ba ou. Enben, mèsi cheri. Enben, n a prale a? N a prale. Lè m vini, m a wè kisa l ye. Enben, ann ale. Misye pa gen dwa fè bagay sa menm. Pa ka gen jaden menn, nèg la pran bèf pou manje jaden. Misye pa gen dwa fè. E fò m ta wè misye menn. Fò te fè m tou pre jaden misye a. Bon, pa gen dwa sa. Fò m tande pòtay la frape menn. Fò te fè men misye menn. Wè menn. Yo, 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 ou menm m te bezwen menn. Oh, sa k gen la? Ba nou sa k gen la nèg menn. Dayè ou fè bèf ou manje jaden menn. Sa bèf la manje? E pa de ti pye bèf la manje. Ki bagay de ti pye w ap vin di m la menn? Kisa misye ap vin di m la menn? Wè jodi a menn, m pa bezwen konn sa n ap fè menn. W ap peye m menn. Papa m toujou di m, de gason ak nan kanpe pale, se mi pou nou mete. Anben sa w ap fè? Bèf ou fin manje jaden w ap vin di m bagay menn. Sa w ap fè? Sa w ap fè menn? M pa bezwen konn sa w ap fè menn. M pa bezwen konn sa w ap fè menn. Sa w ap fè? Sa w ap fè? Bay timoun piti. Ah! Sa. Eskize m, eskize m. Non. Lage m. Kite sa. Ay, yo, yo, lage m. Ou menm ou gentan wè, ou granmoun ou ye. Yo, yo, n ap jwe misye la, men. Non, kite sa, kite sa. Yo, men, m pa ka byen avè w non. Wè m ap konnen pou sa, men. Ay, ki bay timoun piti la, mesye? Granmoun ou ye, wi. Yo, yo, yo. E tchwe m t ap tchwe misye, men. Kite sa. Sa gen menm, sa gen? Yo, men, yo. De ti bèf bèf mwen manje nan jaden nan, soti pou l ban m presyon. Yo m t ap di w la, men. Ou menm tou, ou gen mès sa, lage bèf ou manje jaden moun. Je fè bèf manje jaden. Yo, n ap kraze tande. E m poko fin avè w non. Kite sa, kite sa. M te vin yon mango la, wi. Yo, m t ap tchwe misye, yo, yo. Wè, men m panse jaden ki pi fè m. Tande, tande, tande. Oh, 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 monchè. Yo. Sa gen? Se pa nou poze. Sa poko rive lakay la menm. Non. Ou konnen medam yo, medam yo pa fasil menm. Men se veye m ap veye lè yo soti on flap, yo fè epi pou m tou wè yo, pou m tou pale menm. Yo, m konn sa, m konn sa menn. Yo, an palan de sa menn, èske manman yo tchak menn, papa yo, di m non. Ah, moun yo pa tèlman tchak non men, yo, men m bay lèt la. Enben, pa gen pwoblèm non. Men fò w veye menn, ou konnen se ou menm k ap resevwa l pou mwen, repons lan. Yeah. Sa vle di fò w veye menn, medam yo lè y ap soti ankò, ou konnen yo ka ba ou l. Ou konnen mwen m pa twò rekonèt yo, m gen dwa wè yo nan lari la. Men e pa Youd m bay li non. Kiyès? E Nadia m bay li. Se vre? Wi. Ah, enben. L ap jwenn li kanmenm. L ap jwenn li, wi. Èske w di se pa pou li li ye? Paske ou konnen se. Nou gentan di sa. M di si l fè la se youn la mwen ki pran. Wi, m di si l fè la se pou li, w ap fou. M di sa klè. M ta swete sa men. Mèsi anpil wi. Men pa pwoblèm. M ap rive anba la. M t ap mande pou lakay la fò w rive. Yo, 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 ban m di w. Nadia enterese m pa fò m. Si w vle mwen depi m jwenn youn mwen pa vle konnen. Non, ou Enben pa gen pwoblèm non, m ap vini. M pral do bay lavi la, m ap gentan vin kounya. Wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm. M ap jere w tande. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Sa ou pral achte la? Son sa, jan mwen vin ap vini la. serye wi, sèlman ti flè sa yo la, depi wè nou retire yo la, nou netwaye l la, nou retire ti gazon yo la, ti zèb yo, sa w tande a, nou ba l yon angrè la, epi la, sèl kache k ap rete wi. Ane pase nou pike yon zepina pou granmesi. Ah, Chini. Chini, Chini manje l nèt. Sa tchwe m, sa tchwe m nan ankò. N ap pran sa bonè. M te dwe w yon 5 kòb marinad. Ou pa di m sa mwen, ou pa ka ap dwe moun monchè, w ap sèvi avè m. Bon m konnen zepina ap kase, m pa, m pa, m pa. Se sa yo la, depi mwen fin retire yo la. Ok, mwen menm m pap vin nan jaden ankò non. Ah, sa se laflòt ki pou vin kase epina avèk lòt demwazèl la. Kite laflòt bon sou mwen la menm. Non. Bonswa, bonswa. Oh, gason kòman w ye? Nou la wi. Ou de pasaj la? Anlè pasan m ye la, gason m. M pa ka pa esplike w sa. Wi, sa k gen menm? Monchè, m sot nan jaden an la. E, kòman w te ka konprann? Wi. Kòman w te ka konprann pou gon bèl epina konsa? Wi, gason. W ap redi ladan? Pou yon vakabon soti kote l soti? Eskize m wi chèf si m di vakabon. Li pa t ap pran chans la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Li pa t ap pran chans la, gason. Li pa t pale, li pa t pale. On nonm yo bay pou Ti Babin. Se pa Ti Babin. An ou konn misye? Oh, li Jan Boje zòn nan wi. Oh! Enben, m pa ka la pou ap pale, pou ap pale de li Jan Boje monchè. Se nou k pou mete yon fren nan sa, nan boug la. Men sa misye fè menm? Depi lè papa m pa la, m santi zòn nan frèt. Zòn nan frèt. Sa misye fè menm? Misye se lage bèf li manje jaden moun. Pa konnen konnen di m vre, konnen w di sa. Kounya li e zanmi m nan. E kòman Ti Bòs, Ti Bòs. Wi, m konnen nou byen depi lontan monchè. M jwenn nèg sa li te vle fin ak nèg la manman. Kòman fin avè l? Li goumen avè l met dèyè l, jaden bèt fin manje jaden l. Blag w ap fè monchè. Li goumen avè l met dèyè l. Li fè bèt manje jaden Ti Bòs la, epi bata Ti Bòs met dèyè l ankò. Monchè, bagay la fè m mal. Non, fò nou wè misye. Fò nou kwaze a misye. Wi, se nou menm ki pou mete yon fren nan sa. M ap ba w repons lan tande gason m. Mèsi. Enben ok. Mèsi tande. Men ou menm ou gon bon bagay nan pye w, ou pa ta te vin nan jaden avè m non. Gen bagay nan men w. Bagay la menm gen talan menm. Menm ke li pa gen lasèt vre men. Li pa gen talan, li pa gen lasèt. Bon, depi l ap mache a chèf, li kote se chèf li ye. Enben ok gason. Enben ok. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, amize nou. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa. Ok, ok. Yon lòt fwa. Amize nou. Fò nou mete fren nan sa. Non, n ap degaje nou wi. Ok, ok. M gon zanmi m, m gon zanmi m ki t ap pale m de yon 3 douzèn mas li bezwen wi. Oh. Osinon ke misye prè la, m ap tcheke w tande. Mwen solèy, solèy vle griye koko yo nèt. Ah, bagay sa, se lapli ki pou tonbe. Si lapli pa tonbe, n ap nan pwoblèm. Ebyen antouka, m ap gade pou m wè tande. Ebyen dakò sa. Ok. Depi sa tonbe, m ap di w. Ok, ok. N ap wè tande. Ok, ok. Se mwen menm mesye, mwen menm. Pou yon fi di li kanpe devan m li di li renmen m. Mwen m pa wè kot renmen sa ye la menm. Mwen lè m ap gade m la, m pa wè renmen an menm. Mwen m panse renmen pa t fèt pou mwen. M panse renmen pa t fèt pou mwen. Kalite gwo bout fanm sa, mwen menm ou renmen, mwen menm yoyo. Se pa fanm mesye. Adi. Yon ti pay kokoye m ap trese, sèl li m gen wi, ti pay kokoye. Atò pou yon fanm kanpe devan m li di l renmen m. Kote sa la sa? Monchè, kòm li t ap pale m pa okipe l. M pa okipe l. Sa di a pap rantre nan may mwen. Mwen menm pou renmen, fò pou moun ki gen. Mwen menm gen zanmi m, menm gen zanmi m nan la. M gen zanmi m nan la. Ti bòs. Lè menm gen zanmi m ti bòs sa. Nèg chèlbè! Nèg byen kanpe! Epi mwen menm. Nadia, nou poko rive toujou? Oh, nou prèske rive men kay la wi. Onè! Ey, ki moun sa? Antre non. Nadia wi yoyo. Nadia? Oh. Nou vin rann mwen vizit? Wi. Ah, nou pase wè w yoyo, nou pase wè w. Oh. Ah, m la, piti piti. Nadia te gentan di m p ap jwenn ou la wi, men m di ann vini sou chans pou nou wè. Paske m konnen w pa renmen chita yo, m konnen se bò jaden w toujou ye. Non, nou gen chans wi, si nou ka jwenn mwen la lè sa, nou gen chans wi. Se sa m ap di paske m konnen w yon moun ou renmen bò jaden anpil. Okontrè nan jaden m ta pral la. Yoyo fò w fè yon ti Se manchèt la m t ap file la. M t ap file li, m wè dan l mouri. Epi m chita m t ap file l. Fò w fè yon ti poze tou. Kòman nou ye? Kòman manman nou ye? Yo pa pli mal e pou ou? Papa nou, nou la, nou la. Ok. Se vini m vini la, se felisite m vin felisite w wi pou lòtrejou. Malgre w pa rekonèt mwen, m mande w yon kokoye w te ban mwen. Ah, pa. M vrèman apresye sa. Eh, konsa, ou konnen, depi moun yo vini, se nou menm pou resevwa yo nan zòn nan. Konprann? Nan, lè nan lavil la, sa yo nou manke yo, manke yo. Se paske nou pa ka desann dèfwa. Wi. Paske nou pa ka desann, men kòmè a la. Wi, m konnen sa. Ou deja renmen jaden, ou p ap kite jaden pou w al nan vil la. Men ou konnen, pa kite vye jaden pou ap mache tout tan. Wi. Agay. Bon vye moun yo ye, bon vye moun, bon moun. Non, ou pa bezwen di non, se anpil moun wi k ap bay lwanj pou yoyo sa. Bon moun. Pa bezwen di non. Enben, m ap soti la wi. Nou pa t ap twò rete tou non. Enben ok. Sèlman nou te vin di w mèsi. Enben ok, m kontan wè nou. Men kokoye yo dous yo. Enben, lapli pa tonbe. Si lapli te tonbe, e siwo myèl wi kokoye t ap ye. Siwo myèl. Menm jaden mwen jaden an fre. Ou travay papa. Ah, mwen m bay tan m tou, m bay tan m. Gon seri nèg, yo p ap bay tan yo, yo p ap bay tan yo nan jaden. Jaden yo pa ka bèl vre. Mwen pa m nan li p ap pa bèl, bon m bay tan m pou li. Non, jaden an bèl anpil, jaden an bèl anpil. Sitou kokoye yo, sèl kokoye yo m renmen nan jaden. Se sa, se sa, se sa. Kòman w fè m pa wè ti bòs avè w jodi a? Ah, ti bòs, ti bòs nan lakay li. Misye pa vin la tout tan non. Yon lè l pase wè m. Konprann? Mwen m pa chita tou. M ka kontre avè l nan jaden an. M konn kontre a misye nan jaden an. Ah, ok. Ou sot di ke ou pa ta, ou pral nan jaden, ou p ap rete la. Nou menm nou p ap rete tou non. Enben, m kontan wè nou wi. Enben dakò, mèsi anpil. M kontan wè nou. Ok. Enben pòte nou byen. Ok. Ok. Men timoun, hein, li gen konesan. Apa si m pa t bat kokoye a la. Wè, lè w fè byen, se byen w ap wè. Li kite jous lakay li, li vin remèsye m. Wè li? Men, jan manman pitit sa, manman pitit sa sovaj, si l konnen l vin lakay mwen la, l ap gen dèyè pou l pot chaplet non. Men timoun. Alò yon moun ki ap fè byen, kontinye fè byen. Kontinye fè byen. Se sa wi. Byen felisite l la tou wi. Byen felisite l. Timoun kounya lè w ba yo yon bagay, annik yo pran l. Wè, li vin remèsye m jous lakay mwen. Jous lakay mwen. Men timoun. Men timoun nan, m mande pou Bondye fè l gras tou. Timoun nan, tout timoun bezwen sa. Tout timoun. E, monchè, ti bòs. Wi. M sot bagay ki te pase w ant ou menm avè patnè a. Ah, pa di m, pa di m, pa di m ou batay a misye pou mwen non. Non, m vle di w, m sot kontre avè kazèk la la. M esplike l ka. M esplike l ka, kazèk la di m konsa, l ap aranje tout bagay. Ah monchè, ou tchwe m wi menn. Mwen, wè misye, m te gen pou m bat misye ankò wi menn. Kòman? Ki bagay kazèk sa menn? M pa t ap met chèf nan bagay la monchè. Ou te bat misye deja? Ou pa t ap swiv batay la menn. Wi, batay ou te fè avè l nan dlo a, lè l t ap fè w bwè dlo a. Ou pa t ap swiv monchè, ou pa t ap swiv. Ou pa t wè batay la monchè. Ti bòs, si m pa la, jan m te wè misye tankou s on chyen anraje a, si m pa la, fini misye t ap fin avè w ti bòs. Mwen te bay misye men, ou pa t ap swiv. Ou vin anreta nan batay la menn. Ou kòmansman ou pa t wè menm. Gen moun ki pa konsyan menm. Antouka, ou oblije kite sa paske m gentan wè avèk kazèk la, li di l ap mete tout bagay nan plas yo. Kòm ou di m, kòm ou di m ou di sa menn, mwen m poko konn si m ap kite sa non men m ap swiv toujou. Monchè, pandan w di m sa, ban m tou di w yon bagay menn. Pandan m ap vin anba a menn, lè m ap antre a, m kwaze avèk madanm kazèk la menn. Jan m wè a, se kòmsi se yon moun k ap sove, paske m wè valiz nan men, byen prese, m Mwen ka pran moto, men. M pa konnen, m wè fò di se yon moun k ap sove, men. Byen prese, men. Gen pral nan misyon. Misyon, ma, Anak t ap la tou, monchè, men. Yo tout dja ta pral, monchè. Se sa m ta panse tou. Paske, jan mwen ap prese a byen rapid. M di bonjou, men m reponn dam nan pa reponn mwen non, men. Fi sa, fi sa se yon fi k malelve menm. Malelve menm. Mwen m pa konnen, men. Fi sa. Men m pa kwè, m pa kwè l ka fè yon bagay konsa non. M pa kwè. Kèk misyon. Genlè yo pral nan misyon. Depi lè yo banm anvlòp sa m pa janm gade kisa k ladann non. Oh ki koulè anvlòp sa ye la piga se Nadia k sal li konsa non. Tifi sa toujou renmen sere long li menm. Oh yo, depi talè m ap chache w m pa ka wè w. Oh la m pa t wè w ki fè m pa t rele w. E pa lèt sa m ap li la pitit. Ah, bagay m te ba ou lòt jou pase a. Wi. Ou pa konn sa li di m nan bagay sa. Ay, lòt jou tou m tande kazèk la touche yon kòb. Kòb sa, yon bèl kòb wi menn. Y al depanse l nan misyon an. Y ap fè pwogrè, y ap fè pwogrè. Gwo valiz, gwo valiz. Gwo valiz nan men. Yo pral fè koze. Monchè, m pa konnen men. Sa w tande a tou. Fò m swiv, fò m swiv bagay sa, fò m swiv wi. Paske jan m wè l prese a, m pa kwè se yon misyon k prese konsa non papa. Paske bagay yo konn gen bagay ki kache dèyè, ou ka pa konnen menn. Jan vye sa move ou t al bare l ou bon wi. Li t ap tchwe m. Ay menm bonjou m di fi a, fi a gade m yon fason menn. Li kwè tou soto w. Konsa l ye menm wi. Konsa l ye. Konsa l ye menm. Ya la menn. Kote w wè m di w sa menn. Sa k ap tchwe m menn se di ou di kazèk la sa menn. Non fò m te di sa. Paske se yo menm ki chèf zòn nan. Yo menm ki chèf zòn nan. Se yo, lè yon bagay pase ki mal konsa, se yo menm pou esplike. Enben, pitit, se sa wi. Alex te pè, li te timid. Ki fè mwen t ap gade w konsa, t ap gade w. Ou wè se lèt la l voye ban mwen la, li di konsa ou se repons mwen, l ap tann li renmen m. Oh, la fi ti la vye gason mwen ba nou ba di oh, sa tande. E ou menm kote w te ye la? Sa k pa t fè zò menm non. Oh oh, e wi, jan l ap pale avèk moun la. Sa k gen? Kite mele m lè w di manman sa. E manman m li ye.